Bonsoir tout moun, se yon plezi pou mwen pou m ansanm avè w ankò yn fwa nan emisyon Sosyete ou nan ribrik Conseil du jour avèk Yolande Chouloute. Konsèy nou jodi an se pou moun k ap souzestime tèt yo. Mwen souvan tande moun k ap di ke yo pa konn fè anyen, gen lòt ki di ke yo pa janm felisite yo. Konsa tou, gen lòt ki di malgre tout efò ke yo fè yo santi ke yo nil. Gen lòt ki menm di ke yo pa gen chans. Men kite m di w, règle nimewo 1, premye moun ki dwe fè w konfyans se ou menm. Ou menm dabò e avan tou. Se ou menm ki pou fè tèt ou konfyans. Lè w fin fè tèt ou konfyans lè sa lòt moun pral fè w konfyans. Paske an reyalite, pa gen moun ki nil vrèman. Chak moun endistenkteman gen yon bagay ke yo konn fè, gen yon bagay ke yo ka fè, gen yon talan ki kache kèlkepa lakay yo. Donk, règle nimewo 2 an se idantifye talan sa ke w genyen lakay ou an. Idantifye kapasite sa ke ou genyen an. Yn fwa ke ou fin idantifye li, ou pral travay pou pèfeksyone talan sa ke ou genyen an, ki se twazyèm règ lan. W ap pèfeksyone talan, kòman w ap pèfeksyone li? W ap rankontre moun ki nan domèn nan deja, pyonye yo, pale ansanm avè yo, poze yo kesyon, aprann de yo. E yn fwa ke w kòmanse ap pèfeksyone talan an, kounye a w ap itilize talan sa ke w genyen an pou w kapab avanse sou chemen lavi an. Gen yon bagay ki enpòtan ankò. Silvouplè, sispann konpare tèt ou ak lòt moun. Ou pa nan konpetisyon ak pèsonn. Oh wi, nou te nan menm lekòl, nou fini inivèsite ansanm, li gen 5 an l ap travay, mwen menm m poko ka fè anyen. Je suis d'accord. Oh wi, e nou grandi ansanm, nou gen menm laj, li gentan marye, li gen pitit, mwen jis kounya m poko fè anyen. Ok. Oh wi, li vwayaje chak semèn, mwen menm jis kounya m poko ka kite peyi a menm yon fwa pou m al nan yon lòt peyi. M dakò avè w, je suis entièrement d'accord. Men silvouplè, rantre sa nan tèt ou. Sa se vi pa l. Li gen vi pa l. À chacun sa vie, à chacun son destin. Ou pa nan konpetisyon avè l, chak moun gen vi pa yo. Kite m di w. Ou te konnen ke moun sa ke ou mete tèt ou an konpetisyon ansanm avè l lan, li menm tou li gen yon bagay ke li ta renmen genyen ke li pa ka genyen? Li gen yon bagay ke li ta renmen fè ke li pa ka fè? Men byen sur! Men diferans ant li menm ansanm avè w, li pa fokis sou sa l pa genyen an, men li fokis sou sa l genyen an, li itilize l pou l kapab avanse. Donk sa m ap konseye w se fè menm jan ansanm avè l, konsa w ap wè diferans lan. Gen yon pwovèb ayisyen, pwovèb kreyòl ki di, Baton ki nan men w, se avè l ke w pare kou. Anpil Ayisyen siman konn tande pwovèb sa. Ebyen kite m di w. Chak moun k ap viv endistenkteman gen yon baton. Ok. Si w idantifye baton pa w lan deja, kenbe l fò nan men w. Men ou menm ki poko idantifye baton pa w lan, degaje w pou jwenn li. Chèche l tout kote. Dòmi ta, leve bonè, men degaje w jwenn baton pa w lan paske Lè lavi an vle ba w kou, lè sa w ap rale baton sa pou kapab pare kou yo. M ap kite w avèk Pasteur Marques pou suit emisyon Sosyete. Kanta mwen menm, je vous dis à la semaine prochaine. Bye bye.